de 20 an, m estime ke se yon fè nòmal pou m pran dwa granmoun mwen paske m granmoun, granmoun pa ret a granmoun. Moun sa kòmante l, li fè konnen, mwen te plis renmen lè w te kay granmoun cheri, m pa vle w lage nan vi lib nan America bebe, granmoun plis ka ba w prensip, sesi sela se lòt bon. Anyways, premye pwen ke m ap pran avè w, m ap di w ke manman ki te pote m 9 mwa nan vant, ki te pouse m met sou tè a, a laj de 17 an, avèk anpil regrè li te oblije admèt ke m oblije kite lakay li pou m al chèche lavi yon lòt kote. Sa vle di depi a laj de 17 an, m responsab tèt mwen. Ki pa yon fè nòmal, men akoz de sitiyasyon peyi nou li vin parèt nòmal. Kounye a, ann pase nan pati ou te plis renmen lè m te kay granmoun nan. Lè w di sa m pa vrèman konprann kisa w te vle di, paske mwen menm a laj de 20 an, m estime ke se yon fè nòmal pou m pran dwa granmoun mwen paske m granmoun, granmoun pa ret a granmoun. Ou konprann? Se sèlman Ayiti, mwen wè ke popilasyon an twouve, I mean pa tout moun nèt, but laplipa ladan yo, yo twouve li nòmal pou yon moun gen 30 an, 25 jiska 30 an pou lakay paran toujou pou se yo k ap ba w manje, yo menm k ap ba w bwè, ou annik kouche sou do w ap tann yo. E sesi, gen anpil medam yo ki annik ale, al ranmase pitit nan lari a, vin pote bay granmoun yo lakay la, al ranmase mari vin pote bay granmoun yo. Kounye a la granmoun nan ap okipe ni pitit, ni mari, ni pitit pitit. Mesye yo menm ap ansent fanm nan lari a pot bay granmoun. Sa vle di anndan vye bout kay la ou te fèt ou te grandi an, ou ansent fanm vin mennen la, fanm yo al pran ansent nan men gason vin mennen la, kounye a pou granmoun yo degaje yo pou yo okipe ni pitit, ni mari, ni pitit pitit, nou chita la se yon fè nòmal, nou chita n ap tann granmoun yo pou yo fè sa yo kapab pou nou. Li pa bon. Lavi Amerika pa fasil jan nou panse l fasil lan. Lavi Amerika pa tout fasil sa. Pa gen kèlkeswa moun nan. Even se paran w ki te fè w met sou tè a, si ou pa gen yon pwoblèm ke ou pa ka ede tèt ou, pou w ta gen 20, 25 an pou w anndan lakay yo toujou pou se yo k ap ba w manje. Pa gen bagay konsa Amerika. Otomatikman ou kòmanse atake 18, 19, 20 an, ou oblije bat deyò pou chache yon bagay pou fè. Ou konprann? So m ka konprann Ayiti, yon adolesan sipoze kay paran pou paran ap okipe w se yon fè ki nòmal. Ou konprann? Ann di ou gen 15, 16, 17 an, 18 an, omwen, paran w ka ap take care w toujou. Men otomatikman ou atake 21, 22, 23, 24 an, ou vin tounen yon fado. Ou pa yon timoun ankò ke paran w ap okipe, ke paran w dwe w pou yo okipe w, ou vin tounen yon fado pou yo. M kwè anpil nan nou konn kisa ki yon fado. Ou vin tounen yon fado. Paske menm lè ou pa ta ka di paran w men, ou sipoze omwen kapab ede tèt ou avèk kèk bagay. Donk nou sipoze stop avèk bagay sa. Epi tou, m ap di nou, lè nou wè yon bagay pase, whatever sa l ye an, lè nou pa konnen ni tèt bagay la, ni pye bagay la, pa rantre ladan l. Si n pa ka di byen, pa di mal. Pa rantre ditou. Paske lè nou wè yon moun sou entènèt la, nou pa konn kisa moun nan ap going through, nou pa konnen vi moun nan, nou pa konnen egzak, nou pa konnen absoliman anyen de moun nan. So lè nou wè yon bagay pase, si nou pa konn ni pye bagay la, ni tèt bagay la, pa rantre ladan l, pa fè kòmantè, pa di de seri de bagay. M pa di kòmantè sa se yon vye kòmantè non, men m jis vle fè moun nan konprann ke yon moun ou pa ka gen 20 an, 20, 21, 22 zan, pou chita anndan lakay granmoun ou ap triye grenn diri toujou, li pa fè sans. Li pa make sense. So, jan m te di l lan, menm manman ki te fè m lan te oblije asepte ke mwen sipoze kite lakay li a laj de 17 an pou m al chèche lavi. Donk, sa n ap di an, m pa wè plas li, paske m wè plizyè moun di l, so m te deside reponn sa. M pa wè plas kòmantè sa yo ditou. Paske granmoun pa rete a granmoun. Kenbe sa nan kràn nou.